M pwofite salye a chak medya ki brake kamera yo sou nou. E nou salye popilasyon ayisyèn nan. Nou salye dyaspora yo. A chak frè e sè nou ki twouve yo ki pa anndan peyi a, petèt li ka se yon sitiyasyon e anpil nan yo ta renmen retounen lakay yo. Se yon plezi pou nou kapab avè nou aswè a. Bon, motivasyon an dabò, li soti se pa rapò fòmasyon nou genyen epi pa rapò san patriyotik nou, pa rapò sakrifis ke nou wè zansèt nou yo, yo te fè pou teritwa sa, epi lè w gade yon prezidan menm, li lakay li, li vle vini enpeche yon bagay ke n ap fè anndan lakay nou, sa te pouse kòlè nou, e mwen menm, antanke Ayisyen, antanke gad anviwònmantal ki te pran angajman volontè pou nou te pwoteje anviwònman nou, e lè n gade si n pa pwoteje popilasyon nou an, e nou nan perimèt la, si l gon beny de san, nou menm n ap reskonsab san sa. Se yonn nan rezon nou pa t vle pou san, si l gen san k ap pral koule, pou se nou k ap pral pote chay la. E si nou pa fè travay nou, monchè, pita pita, pitit nou ap peye sa. Se yonn nan rezon, se sa k motive nou. Se paske nou pa vle gen twòp san frè nou ak sè nou ki gentan ap koule nan kapital la, epi pou n nan pwovens nan Nòdès pou sa ap pral fèt. Se sa k motive nou, ki fè nou menm tout ajan nou pran angajman sa pou n kapab evite sa. E lòt bagay ki motive nou ankò, se jis pou pwojè kanal la, li kapab reyalize pou peyizan yo menm, yo kapab jwenn manje. E pou yo sispann al travay lakay vwazen an, men pou yo kapab rete lakay yo pou yo kapab pwodui alèz. Wi, se pitit Wanament. Bon, depi 2017, n ap milite, n ap batay anndan kò a. E se si se pa, petèt, sèvis sa li menm li ka rive pi lwen. Men nou abitye fè plizyè sèvis atravè depatman an deja. Paske nou menm, kote moun yo bezwen sipò nou depi se popilasyon an, ak motosiklèt nou gen, ki se moto nou menm, moun yo bezwen yo an danje lannwit, nou pote yo sekou. Vòlè, nou pote yo sekou. Kèlkeswa bezwen popilasyon an gen, depi nou kapab, nou toujou pote yo sekou. De mèm, jan pwovèb kreyòl la di, se lè w nan malè, ou konnen si w gen bon zanmi. Ebyen, popilasyon an nan malè la, nou menm, nou fè prèv nou se bon zanmi popilasyon an, e popilasyon an fè prèv yo se bon zanmi nou. Ansanm, ansanm nou fò, inyon fè lafòs, se yonn nan rezon ki fè w wè nou kanpe an bon ekip e nou gen fòs, paske gon inyon ki fèt la. Mwen menm m santi m fyè antanke gad anviwònmantal, se ke sèvis nou ba l la, li rive sou chak grenn Ayisyen. E yonn nan bagay ankò, dèske l rive chak grenn Ayisyen, Ayisyen yo rive sou li a, ki se bon konpatriyòt, e se Ayisyen sa yo ki vle fè, ki santi ke zansèt nou yo te batay pou nou te kab lib e pou lòt peyi pa ka ban nou presyon sou teritwa nou an. Chak grenn Ayisyen w wè k konsyan, se sa ki motive yo. Ebyen nou menm, nou fyè de pèp ayisyen an, nou fyè de popilasyon ke nou gen an. Sa vle di an rezime, nou kapab di sa, nou menm nou fyè de sèvis popilasyon anvè nou, e nou menm nou fyè de tèt nou kòm gad anviwònmantal, note byen, volontè jiskaprezan. E lòt bagay, lòt mesaj n ap voye ba tout Ayisyen, kèlkeswa kote w ap viv nan mond lan, nou kapab di lè a rive, klòch la sone, li lè batay Desalin te fè pou nou an, lè a rive pou n kapab konsyan de li. Batay ke yo te fè a, se pa nan nivo sa pou nou ta ye. Se pa nan nivo sa pou Repiblik Dominikèn ke nou fè yon pakèt tan ap dirije. E pa bliye, nou pa t janm ba Repiblik Dominikèn okipasyon. Sèlman, nou te vle pou Dominiken te ka toujou lib. Se yonn nan rezon ki fè nou te dirije tout lil la. Se pou yo nou te etire yo nan esklavaj. E pa bliye, malgre nou ba yo dirije tèt yo ankò, Espanyòl yo tounen vin mete yo nan esklavaj. Nou tounen ankò al etire yo anba grif Espanyòl yo. Sa vle di, malgre tout batay sa yo wè yo pa janm rekonesan, men kounye a se engratitid, se elikoptè de gè y ap pase sou tèt nou, avyon de chas k ap pase sou tèt nou, dwòn tout jounen, zam tout jounen, men sèl sa m ap raple tout Dominiken, Ayisyen poko janm fè yon batay pou l pèdi, e malgre ak fèb mwayen yo toujou gen. Paske nou menm, se pèp gèrye e nou gen pwòp fòs nou lè nou pral nan batay pou nou envoke pou nou batay. Pa bliye, batay pa fèt sèlman ak zam, men batay fèt ak tout mwayen dibò. Nou menm, nou la, nou pa sou batay. Se si batay pa vini. Paske nou menm, nou klè, nou se sòlda, nou se gad anviwònmantal. Menm jan yon sòlda mache sou pye goch, nou menm lè n ap mache tou se sou goch n ale. E pafwa lè sa vire nou ka deplase sou dwat. Nou toujou kwè, depi se sèvis popilasyon an, depi l pozitif, gad anviwònmantal yo la, paske se pou sa yo te fòme nou. Se pou n kapab pwoteje anviwònman. E pa bliye anviwònman an, se tout sa ki ke nou jwenn ladan, sa k gen vi yo, sa k pa gen vi yo. Sa vle di anviwònman, tout sa ki antoure nou. Nou la pou pwoteje yo. Nou la pou pwoteje popilasyon an, nou la pou pwoteje pyebwa yo. De mèm, anpil moun, pètèt mank de konesans, yo toujou panse yon gad anviwònmantal se pou sèl pyebwa, se pou sèl lèzanimo. Non, nou menm nou la pou pwoteje tout anviwònman, tout sa ki antoure nou. Sa vle di tout sa k pozitif, nou la pou n akonpanye popilasyon. Sipò Leta nou te ka di nou jwenn, sè ke Leta te gentan ban nou aksè kòm moun, kòm gad anviwònmantal, nou gen aksè nan peyi a pou n mache ansanm avè materyèl nou gen yo, oke, epi pou n ba popilasyon an sèvis. Sèl aksè sa, sèl sèvis sa nou jwenn nan men Leta, apre sa anyen ankò. Nou kè kal, paske sèl sa nou konnen, nou nan teritwa nou. Kote nou ta pral nan entimide, sèl si nou te nan teritwa Repiblik Dominikèn nan. Dèske nou nan teritwa nou, nou prè pou nou kapab fè fas ak kèlkeswa bagay sou tè Desalin nan. Kijan moral la ye kounye a? Non, jiska prezan, popilasyon an fè sè ke moral nou nòmal. Rezon nou santi popilasyon an, lanmou yo gen pou nou an, sa pèmèt nou, nou gen plis kouraj, plis fòs pou nou kapab kontinye avanse ak travay la. E de mèm, anpil moun pwomèt nou ke yo di apre kèlke mwa, gon seri de bagay, veyikil, paske pafwa pou nou fè travay yo, nou pa gen veyikil, nou pa gon seri de bagay. Anpil moun di, bon, y ap akonpanye nou de tout sòt sa yo ka fè. Sa fè lanmou sa moun yo manifeste nan man nou an, sa pèmèt nou moral nou rete nòmal. Fatig la li li nou konnen nou pa fè. Sitou pou ou menm. Fatig la li menm, fatig la pa pa vini. Men si n pral gade sou fatig la, se si n pral febli. Men, fatig la, nou prèske mete l de kote pou n kontinye batay. Paske yon sòlda, se lè souf ou koupe, ou konnen fatig fini pou ou. Oh! Toutotan gen file kanal nou la. Toutotan ke se pa sèl kanal non, paske kanal la li menm, y ap pote dlo pou peyizan an awoze. Toutotan gen bagay pozitif k ap fèt sou teritwa, n ap akonpanye. De mèm, pou peyi a moman la, nou di depi tèt la malad, sè ke tout peyi a malad. Nou menm nou santi pi gwo pwoblèm nou genyen, nou enkyete de kapital la ki pa gon stabilite, ok, chak jou frè nou ak sè nou ap tonbe, se pi gwo pwoblèm nou gen. Nou gen, malgre wè nou la, n ap enpeche, se vre pou san pa koule bò isit la e san k ap koule nan kapital la. Sa vle di mesaj nou menm n ap lanse, se ke tout moun ki ka pran mezi, chak sitwayen dwe asime responsabilite yo pou stabilite retounen nan peyi a e pou chak grenn Ayisyen reprann plas yo pou n viv antanke yon pèp lib e pou tout aktivite e pou tout ti malere yo kapab lib nan teritwa yo pou yo kapab santi yo fyè dèske yo se Ayisyen.